Hey yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt tout moun, byenveni pou yon lòt sesyon videyo ke nou renmen anpil la, ki se sa w dwe konnen de atis ou aktè prefere w la. Bon, avan m kòmanse videyo sa, m ap envite w abòne ak chanèl la kounye a e kite yon like pou nou, yon fason pou kapab ankouraje nou. San pèdi tan, ann al dekouvri kiyès ki Camène Sanon. Pou nou ki pa konnen jèn aktris sa se Camène, anpil nan nou konnen sou non Tera paske li te jwe wòl aktè li nan feyton Elle a tout gâché a e li jwe menm wòl la nan feyton Orpheline nan nan moman la. Li rele Tera. Ebyen pran ti popcorn nou, mete w alèz, m pral fè w dekouvri jèn aktris sa ki se Camène Sanon, nou konnen sou non Tera. Aktris Tera nou konnen sou non Camène Sanon, li fèt yon 25 desanm nan lane 1992, nan kapital peyi a. Tera fèt nan yon fanmi ki gen 3 pitit, li se dènye pitit manman l. Daprè enfo atis la fè nou konnen ke li chaje avèk talan tankou mannken, e chantez e konpozitris. An 2015, atis la ta pral pran premye aparisyon l nan zafè sinema, nan yon seri ki te rele La Sorcière des Foyers ki te pwodui pa Wilmix Prods. Li te fè pati seri sa gras avèk yon zanmi l ki te rele Johnny Thelus, ki fè pati de yon gwo manm nan team Wilmix Prod la. Johnny Thelus te jwe wòl Fred nan feyton Elle a tout gâché a, trè pwofesyonèl. Avan Johnny te rele Camène sou dosye fim La Sorcière des Foyers a, staff la te pote yon non ki se Movies and Presidents. Aprè Camène te pran yon poz nan zafè sinema koz pwoblèm pèsonèl li. Tousuit Johnny Thelus ta pral rele l pou yon wòl aktris nan feyton Elle a tout gâché a. Kote sa ta pral rete yon top nan zafè sinema, menm jou ke li ale a e menm jou sa feyton an te kòmanse filme. Sa te rete yon jwa nan kè Camène, ositou nan sans pèsonaj la yo te ba l jwe a. Sa se yon fason pou l te ka konvenk fans li yo. Camène te santi yon ewo nan feyton Elle a tout gâché a, paske tout moun t ap pale de li e tout moun t ap ankouraje l e tout moun te wè kapasite li e tout moun te wè wòl li te jwe wòl li a byen. Moun yo te vin kalifye li ke li fò anpil e li gen anpil talan. Kapab, koz yo te vin ba l jwe wòl Tera nan seri Orpheline nan, ki se yon seri ki ap fè anpil pale de li nan moman sa. Li fè konnen ke, li fè fans li yo konnen ke yo pa bezwen gen okenn dout de li koz moun li ye, moun nou wè li ye nan seri a, se pa moun sa li ye ditou, li mete l nan wòl pèsonaj la jis pou l ka konvenk fans li yo. Ou menm ki ta renmen ke nou fè yon ti koudèy sou dosye Tèsia, y Fadael, y Blondedy, jis kite sa nan kòmantè a e n ap pase sou sa. Pa bliye bay videyo sa yon like si w te renmen l, pataje l ak zanmi w, fanmi w pou plis moun ka rive jwenn li, yon fason pou ka sipòte nou. Tchaw tchaw, n a kwaze nan lòt videyo ankò. We load you, we load you, gang.